Jodi a, kòm òm deta, sitwayen ki respekte lajistis, yo te envite nou vin nan pakè a konsènan lasasina di prezidan Jovenel Moïse. Nou dwe di l ke nou pa konnen anyen de kesyon asasina a, e dayè se sa nou di a komisè la ki poze kesyon e ke n reponn. Nou regrèt anpil ke yo asasine prezidan an, paske nou menm nou se demokrat, nou te nan opozisyon avèk pouvwa a, men nan opozisyon an, se l'arme de la dialectique. E nan sans sa a, dè nan maten 7 jiyè, nou te kondane asasina a atravè yon nòt de DIRPOD e atravè yon nòt de tout lopozisyon. Nou toujou konnen ke nou menm, yo toujou ap pèsekite nou nan kesyon politik yo. E nou di ke a pèsekisyon, nou toujou reponn pa kouraj nou. Kouraj dèske a chak fwa ke lajistis ap rele nou, n ap toujou vini. Paske lajistis se yon enstitisyon, menm si nou konnen feblès li, l ap toujou vini. Paske enstitisyon sa a, yon jou kanmenm, fò l ranfòse. Kòm demokrat, nou menm sa ki enpòtan pou nou, se yon peyi ki dwe mache, se moun ki dwe bay rezilta. Se pa vyolans ki pou ap aji, se pa asasina. Ankò yon fwa, nou kondane yo. E nan demokrasi, se rezilta pou moun bay. E mwen toujou di sa. Mwen menm kòm senatè, premye fwa, nou te bay rezilta, sitou o nivo de lajistis la, kote nou te moute CSPJ, ranje estati majistra. Kòm senatè tou, kote ke nou te fè ankèt. Donk se rezilta nou konn bay. Se enstitisyon yo nou vle ranfòse e nou kondane tout vyolans e nou di lajistis e lapolis pran tout dispozisyon pou ke yo menm yo ka fè bon ankèt e jwenn jisteman moun ki fè ak krapile sa.